fè videyo sa, m pote l pou moun espesyalman Bolsa Familial yo. Videyo sa se jis konsènan kalandriye katriyèm avèk senkyèm tranch lajan ke yo libere pou moun Bolsa Familial yo. Espesyalman se pou yo videyo sa ke li ye. Moun Bolsa Familial yo, y ap kòmanse resevwa lajan yo a, 600 reyal katriyèm tranch lan, ki se apati de 20 jiyè 2020 an. Moun ki tèmine pa 1 nan NIS yo. E moun ki tèmine pa 2, 21 jiyè, moun ki tèmine pa 3, e 22 jiyè, moun ki tèmine pa 4, 23 jiyè, ensi de swit, jiska 31 jiyè. Kidonk, gade kalandriye a byen, epitou ou menm pou ka konfime dat pa w la pou ka pase pou al pran kòb pa w la ki disponib sou kont ou. Apati de dat sa ou menm ou ka pase w al saka l san okenn pwoblèm. E answit toujou, pou moun Bolsa Familial yo, pou senkyèm tranch lan. Senkyèm tranch lan, yo tou libere lajan tou pou moun sa yo. E dat pou yo pase pran lajan sa yo nan mwad out la. Moun Bolsa Familial yo ap touche senkyèm me 600 reyal oubyen 1200, si se chèf de familia, 1200. Moun sa yo ap kòmanse touche senkyèm me an apati de 18 out 2020. 18 out 2020, moun NIS yo tèmine pa 1, y ap pase pran lajan pa yo a. Moun NIS yo tèmine pa 2, y ap pase 19. Moun NIS yo tèmine pa 3, y ap pase le 20, ensi de swit, jiska 31 out ke moun sa yo y ap gen libète pou yo pase al pran kòb yo san okenn pwoblèm. Kidonk, kèlkeswa moun ki nan Bolsa Familial, yo tou sòti tou de kalandriye, ni pou katriyèm, ni pou senkyèm tranch pou pase al pran lajan w san okenn difikilte. E answit, lè senkyèm tranch lan fini, gon lòt pwosedi ke yo pral mete o pye, ki se yon lòt pwogram ke moun sa yo ap gen chans benefisye, e sa yo te konn benefisye a. Li kapab pa 600, paske yo panko pwononse valè lavi a. Men kanmenm, moun sa yo, yo menm, se yon ka espesyal yo ye, se moun sa yo ki plis priyorite nan pwogram Auxílio Emergencial la. Kidonk, menm lè katriyèm, senkyèm me an yo fin touche l, y ap toujou gen posiblite pou yo benefisye tou pandan peryòd pandemi an, pou jiska desanm. Petèt, yo gen dwa pa 600 reyal, men kanmenm, y ap sòti yon valè pou moun sa yo kapab touche pou fen ane a, pou jiska 2020 an, desanm 2020. E pou kalandriye lòt moun yo, m panse ke nou mèt rete konekte, m ap sòti lòt kalandriye pou lòt moun yo ki kote ke yo libere tout 5 tranch lajan lòt moun ki pa nan Bolsa Familial yo, jiska desanm, y ap kapab resevwa kòb pa yo. Kidonk, ou menm ki tande videyo a, pataje l pou l rive jwenn yon lòt moun ki ta renmen konnen dat pa l la, ki ta renmen gen enfòmasyon sa. Chak lè ou menm ou pataje l, ou tande l, ou pataje l, ou ede yon lòt moun jwenn mesaj la osi. Se konsa tou, ou kapab ede moun sa li menm jwenn nouvèl la, paske ou menm ou p ap ka pote nouvèl la ba li, men kanmenm pataje ou pataje videyo a, ou fè l jwenn mesaj la k ap itil li, k ap enpòtan pou li. Mèsi, pataje, abòne, j'aime, se konsa ou kapab ede videyo a li menm pwopaje plis, touche plis moun, konsa tou l ap kapab desèvi plis moun ki an nesesite de enfòmasyon yo. Mèsi.